nou se Pwodiksyon Lafortune. Oh, mesye, gade yon nèg a yon bisiklèt, mesye. Oh, m pral bras misye, si m pa jwenn anyen sou misye bay. Ti bisiklèt sa, m ap etire l anba mouda l. Oh, yo bòs la, sa k gen la man? What's up, Joe? Ah, sa w regle man? Mwen nèg solo la. Bon men, sa m ap jwenn nan men w la patnè? Pa gen anyen non papa men. Ah, monchè men, sa pa la gon bagay nan men m. Monchè, m pa gen anyen menm non papa, sèl on kout bèk m ka ba ou la menm. Anben baz, anben ban m fè yon fime. Ti kepi w byen fre nan tèt ou, ban m fè yon mezire non baz. Ah, pou solèy la? Konnen solèy la cho man, m pa ka fè yon fime. Non frè, wè Mercedes la frè. Se tout mwen li ye, m pral ba ou l la papa. A kondisyon, an 5 minit la fò ta gentan tounen. Ah, pa anyen cho monchè, m pa ka fè bagay grapyay avè w mwen, e pa m nèg mwen ye deja. Men pa anyen cho non, kolòn. Yo, ok. Yeah, zanmi. Rive sou kounya. Pa anyen cho. M ba w yon ti bisiklèt. Non, men ok frè, m ap tann ou. Kyèt, mesye, gade lè l ye pou misye poko vini menm. M kwè l prèske fè nenpòt inèdtan la wi menn. Wè m pral nan lari a la, wè depi wè m pa jwenn misye. Ok, konn sa m ap fè. Fè gade ti bekàn dous mesye. Ti mawozo, janm pa pran ti bekàn sa menm. La ti pap vini, nèt konsa. Mare tèt mwen, Shit mesye! Gade kote nèg yo soti pou yo kraze baz la menn pou yon vye fanm menn. Fòm jwenn avèk nèg sa yo menn. Fòm jwenn avèk sa yo poum pale avèk nèg yo menn. Pou nèg yo ka antann yo pou nou refonde baz la ankò menn janl te ye a. M pap dakò bagay sa non. Shit man, epa nèg yo pa janm pase nan baz mesye. M pa wè Johnny, m pa wè Peter mesye, nèg yo kraze baz la men mesye, sa kap pase konsa? Genlè tranzasyon Kwaz te vin fè avèm nan baz la mesye, nèg yo genlè pè baz yo pa vle pase nan baz, fò nèg yo pase banm tchèk, sa kap pase konsa? Konprann? Nèg yo fèm dekouraje m kòmanse ap pase nan baz pou kont mwen, nèg yo lage baz nan menm, m pa ka konprann anyen non, mesye sa kap pase la? Shit man. Shit man, PKE. Nèg ap pale m, misye fin fon tranzasyon avèm. E pa ti dam m te bay kat la non mesye. Shit. Epi fanm lan fenk sot rele m talè a mesye, di gen fò n rankontre. E pat kwaz vini vin banm pwoblèm pou yon fanm. Shit, sa k ap pase konsa? Piga kwaz vin blo sou mwen non. E fanm lan gentan banm bèl espwa e m ap bon sou li. Sa k gen menm menm? Lakay w m ta pral la wi. Sa k gen menm frè? Ou ta pral fè lakay la la menm? Ah menm, m bezwen w menm pou m ka fè ti pale menm. Sou kisa? E pa yon fanm non, sa e madanm mwen menm. Ah misye konn fanm nan e fanm mwen ye al koze avèl, se paske misye pa banm respè ki fè misye al koze a fanm nan. E monchè menn, m pa wè pou ki rezon la menn, menm ke e te madanm ou menn. Se jere pou jere sa ansanm avèk misye, ou pa dwe nan goumen avè l, menn. Ou tire kou sou nèg la, menn. M pa renmen sa, monchè. Fò n pa kraze baz la, mesye. Yow, misye odasye li ye, menn. Odasye a fè kòmsi l pa konn si fanm nan. Sa k tiye m nan ke m tire kou sou misye. Misye tèlman frekan baz, misye ap trete madanm mwen kap anlè. E Sousou a konn fanm nan e fanm mwen li ye, menn. L al koze avè l, m pa li, m pa tcheke poutèt sa, menn. Epi l ap di konsa m ap di madanm mwen kap anlè epi. Ou menm tou, m pa t voye kou sou papa. E mwen ta pa di a sa misye t ap fè a. Wi, menn. E se m pa nan grenday nan nou, frè. Se kontwole m ap kontwole, men m byen regrèt mwen pa kite m pa benyen nan figi misye, menn. A monchè, menn. Genlè w ap nan kont ansanm avèk nou tout nèt nan baz la, menn. Genlè w ap kraze baz la, menn. Pou tèt madanm ou, menn. A monchè, menn, fò konnen fanm nan ka vin kite w anlè tou, wi, menn. Anplis, menn, fò ta reprezante nou fanm nan nan baz, menn. Fò di fanm nan, menn, men nèg ou, menn, se zanmi w yo ye, menn, alèz ansanm avè nou, menn. A monchè, menn, gen de bagay pou pa fè, menn. Gen de respè tou, menn, fò jwenn nan men fanm nan. Yo, fò ka jere sa tou. Se pa respè m pa jwenn. E misye k pa ban m respè. Misye konn fanm nan e fanm mwen. M pa t bezwen prezante baz fanm mwen non, frè. Bon, m konn a kiyès m ap jwenn. M konn a kiyès m jwenn menm. E ak gason ayisyen m jwenn wi, frè. Nèg sa yo imedyatman prezante yo fanm bagay. Foli jènjan misye genyen, pa kache di w pa anyen non. Li gen rezon li, zam nan pa t sou mwen. Li gen m fè l vole kite baz la tande. Bat lè m ap fè sa ou pa la tou. Jere sa mwen, jere sa mwen. Non, m pa gen m pa gen m pa jere nèg la frè. Non, sa w konn tiye m nan, m vini pou m pale a misye. M vini pou m pale a misye, misye ap pran fawouch ap di madanm mwen kap anlè, se kòmsi se fawouch l ap fè. Devan madanm mwen m pa nan jwèt a nèg papa. Wi frè. Mesye fò n jere sa mesye, pase ann ale menm pou n ka chache yon kote avèk nèg la. Non, m pa fè sa mesye non papa. Wè lè m rive lòt bò a. Non, wè lè m rive lòt bò a. Non, wè lè m rive lòt bò a. Gad plezi misye mesye. Tande, tande, tande. Wè lè m rive lòt bò a. Si misye kaka l ap pale papa. Sa te fèt avan. Misye nou gentan jere tout bagay nèt. Kòman w di mwen la, pa gen pwoblèm frè. M ale menm. Ah, nou pa kraze baz, nou pa kraze baz. Fò nou pa kraze baz. Ah, nou pa kraze baz. Depi lè tranzaksyon an fèt la, m pa janm fò nou kraze baz. Kòm mwen sèlman ki moun chita nan baz la pou m konn sou mouvman ki vin nan. M t ap vin sou la talè la wi. Sa k pase? Se m t al dèyè misye menm pou m ta antann nou pase nou pa ka kraze baz la. Ah bon, nèg la vin la antann mwen, m pa menm gen pwoblèm ak nèg. Bon, sa nèg la annik vin la, annik salye nou ret kanpe la, l pa salye. Sa k Kwaz. Non mwen pa nan gen misye frè. Ah monchè Kwaz, nou te gentan fin pale. Non, misye li menm li son nèg poul tou. Misye pa cool, misye pa cool, misye pa cool menm. Sa k pase konsa? Bon, e patnè m ou te, jan n te zanmi ou pa wè ki w ap gen pwoblèm avè m. Non, pa gen pwoblèm avè m fanm non baz, se sa w ap di yo k pa bon, kòman w fè di gen madanm mwen k ap pale? Gade, gade, on fanm konsa, petèt madanm ou jwenn sou la ou ka poze konsa, pa konsa. Non, fanm nan nan lari nenpòt nèg ka poze avè m, lè w di madanm mwen ka pale, w montre madanm mwen pa anyen. Yo, e pa anyen konsa, eseye konprann. E si patnè w vin gen pwoblèm avè m jis kounya pou on fanm menn, ou pa gen pwoblèm, wè si m te gen pwoblèm, m pa t ap menm pale ansanm avè w la non frè. Men Kwaz menn, m ka konsyan m gen tò men ou pa t montre m fanm lan. Si w te montre m fanm lan, m te ka konn se fanm Kwaz menn pa t ap poze sou lari menn. E pa manti non papa, e pa fòt mwen menm. M tèlman pè nou papa, m konnen foli jènjan men nou tou dèyè madanm nèg. Foli gen jènjan, foli jènjan nou ye. Ann bat pou sa pa N ap fon ti poze la, n ap fon ti poze la. M ap chit la menm. Kot lòt nèg yo, kot lòt nèg yo? Fò m al, fò m ta tcheke Johnny. Fò tcheke Johnny, bon talè Non misye pa ka pa vin la. Nou sipoze ba misye pinisyon menn, si nan baz la misye ap fè tan li pa rantre nan baz sak pase. Lè misye vin la nou sipoze pake misye nan mi. Serye. Fòn ba misye sèvis wi menn. Enben ok. Oh, gade nèg yo nan baz mesye. Oh, men Johnny! Menm ke m ap di avè w pinisyon m pral ba w la, w ap plake bouda w nan mi an la. Gade ti pastè mesye. W ap plake bouda w nan mi an la. Non, fò m ka kite m. Vye bouda w! Talè nou aranje bagay yo mesye, sak pase? Depi yè m ap chache misye. Fò m ta di w sa konsa, bon misye patnè nou, nou pa gen pwoblèm pou fanm men misye gentan vin la nou. Bèl respè pou nou. M pa t wè mesye, n a voye bay li pou m ka wè mesye. Non, m pa nan kont a misye non papa. M pa nan kont a misye. E mo kap anlè ap fè m mal. Imajine w pou gen madanm ou menm de nèg a. E nèg ap poze a fanm nan, l ap di w kap anlè. Yo, kap anlè a e mwen ki te di l wi menn. M pa konn madanm ou non menn. Ou genlè fache pou sa menn. Ah, m pa di m fache men. M gentan tout bagay gentan regle frè. M se ti pawòl tele, bagay pa nan kont tande papa. Tande, pa bliye tou fòk ou prezante madanm ou nan baz la menn. E konfyans m pa fè nou. Nou tou gen foli jèn jan. Sa vre, sa vre. Ti bagay vin tout sou moun. Nigga in Haiti right now. rele misye, m mande misye what's up. Man, I'm gonna call these niggas. Yo, sa gen frè? Yo, chillin', man, chillin'. Sa gen frè, sa k ap fèt? Yo, nou anfòm frè, nou poze nan baz a ti mesye yo, sèl ou nou manke, papa, sa gen menm, kilè w ap antre? Oh man, I'm no longer going there though. M pa twò lontan al lòt bò a non man. Prèske m ap vire lòt bò a sou ou frè. Ou ti fawouchè, ou tèlman bay moun manti. Chak dat ou di w ap vini ou pa janm vini. Sa gen, ban m dat la menm, kilè w ap vini menm la pou met nèg yo sou kou papa? Oh yeah, lè w ap pale de baz man, m pa konn ki jan de nèg sa yo ye man. You know, I don't fuck with any kind of nigga man. M ap di w man, m ap vin lòt bò a man, plis tan m ka pran e 2 semèn man. 2 semèn man, tout tan sa pou vini man. Yo, degaje w vini nan baz la frèt man, baz la frèt man. Ah, e pa baz vòlè non, ou konnen m ka nan baz vòlè man. Pakèt bann, ou konnen ti mesye bò lakay nou tou ap viv ansanm man. Baz la frèt, fò degaje w vini man. Eh, baz la pa gen anyen ladann man, baz la pa gen anyen man. Yo, degaje w vini man, pa tann 2 semèn pou vini papa, pa tann 2 semèn. Sista chérie, ou pa janm di m sa k tonbe, de sa nou te pale a, de bagay nèg lan, ou pa di m anyen. Sa toujou pase m sè. M te di w m ap ba w kontak moun nan, w ap pale avè l, kounya w veye se mwen menm ki t ap pale avè l. Bon, m poko menm di w sou ki kòman m te kòmanse pale avè l. Fò w tann mwen, epi m ap di w tout kòman m te konn pale avè l yo. Epi ou menm lè w pral pale avè l, w ap pale avè l kwè se te mwen menm. Epi nan lè sa, men byen ke depi aprè mwen l pa konekte. M panse demen si Dye vle petèt li ka konekte, li pa konn pase anpil tan pou l pa konekte. Sa m ap fè, m ap ba l nimewo telefòn, m ap ba l nimewo telefòn nan. Kounya menm w ap pale avè l kwè e te mwen menm. Li te mande m nimewo, m potko pran nimewo an ba li. Kounya w ap tou ba l nimewo pa w lan, l ap panse se mwen menm. Epi. Alright, alright, if you say so. Pa gen pwoblèm man, m ap fè tout jan m kapab pou m desann nan yon semèn. So, let you guys know, m ap vin lòt bò a nan yon semèn, epi n ap fè baz la pi solid. Ah ben ok, m ap tann ou apa nan yon semèn m ou di m w ap vini. Pa ni non apa, m ap avèti nèg yo sa men, m ap di nèg yo m gon kouzen m k ap debake la. M di nèg yo ap gen bagay. Alright bro, ou mèt di nèg ou yo m ap vin desann, m ap desann lòt bò a nan yon semèn. Epi n ap, we gonna chill together bro. Eh non, si pa gen pwoblèm frè m, n ap pale frè m. Mèsi pou apèl la, m ap tann ou papa. Alright bro, m ap rele w anvan m desann nan semèn nan. Respect. Pa gen pwoblèm non frè, n ap tann ou frè. Bye, mèsi pou apèl la e frè m. Dyaspora pral antre. Bye, bye, Ou konn lè ti mawozo pati nan tèt konsa, pa konn plezi k gen Ayiti non. Bon ti fawouchè avè l nan pwogram, n ap fè l se pou n debouse l. E sa w konnen, sa w konnen n ap fè? N ap bat pou n gen 3 medam pou n pwograme pou ti fawouchè a. 3 medam yo, n ap pase. Nou byen planifye pou lè misye vini. Si n ap ranje 3 fanm pou l, m pa konn mawozo la, m pa konn konn nan bouda, l ap travay maten midi swa. Sa gen, sa gen, sa gen. Wikenn nan pou jwenn, nou pa di m ki pwojè ki gen pou wikenn nan. Sa gen menm. Fò n panse sou sa vre. Baz la frèt men, baz la frèt, pa gen. Men sa gen mesye menm, e chache pou n chache n lage nou, se n pa frèt la non, kanpe la pa gen k ap fèt papa. Gade depi maten m nan lari a mesye m ap mache mesye m pa jwenn anyen nan lari a mwen menm bèl blofè mesye m pa ka jwenn okenn moun pou m brase nan lari a menn pou m pral pase desann la gad menn gade de medam gad de chòdi k kanpe anlè a non menn m pral rive sou yo la menn si m pa ba yo chak 15 mil 15 mil m fè yo tou lè de menn bon m al gade m wè non menn de fo 15 mil la m pase sou yo menn. Eh eh Chet mesye M pa ka pase konsa non Gad de bèl medam ki gen la figi la mesye Mwen menm bèl blofè Fò m rive sou yo Pase depi m maten m nan lari m pa jwenn anyen Bon m pwoche sou bèl yo. Bonswa medam. Bonswa. Bèl medam. Medam kòman nou ye? Nou anfòm, ak Jezi. Oh, m pa santi m mal. Men mwen, nou vrèman bèl. Gras Bondye. Men m kontan wè nou. Mwen menm tou. Tèt chaje, mesye. M santi m ere la, m santi m kontan m wè de bèl medam konsa tankou nou. Sa vle di ou poko janm wè de moun tankou nou depi w ap mache nan lari Sendomeng? A vrè di cheri, m konn wè moun vre wi, se vre, men se pa tankou nou. Ou sur sa w di an? Vrèman vre medam, bèl moun tankou nou sa vrèman ra pou twouve nenpòt kote. E se premye fwa nan vi pa m m rankontre avèk de bèl medam konsa. Ah bon? Mèsi. Pa de kwa. Antoulèka medam, vrèman fò m di nou sa, nou tonbe nan bon bò a wi medam. Wi, nou tonbe nan bon bò paske se ou t vin jwenn nou la. Nou kanpe nan bon bò, se paske bote sa yo, m pa janm wè yo devan isi a la, e nou kanpe egzakteman la devan baryè lakay mwen. Vrèman? Ou devan lakay ou kanpe la? Wi, devan lakay mwen. M pa konnen èske se nou bezwen kay a fèmen ou kòman? Non, nou pa bezwen kay non. On moun mwen gen k ret nan zòn nan, m ap tcheke pou m wè si m wè l. M pa konnen, m panse e nan zòn sa yo li rete. Sa fè m fè ti kanpe pou m ap kontwole pou m wè èske bò isi a li rete. Men se pa kay nou bezwen. Cheri doudou, bon finalman m pa konnen, men m wè kay mwen an li vrèman sanble w. Mwen vrèman resanble kay sa. Ah bon? Ou wè l sanble? Wi, m wè l sanble w, ou pa ta renmen. Ou si ou wè l sanble m? Wi cheri, kay sa vrèman sanble w. Ou pa ta renmen viv ladan l cheri? Ak plezi, j'aimerais bien ça. Waw, jenyal! Cheri ou pa ta renmen gen kontak mwen baby? Pas de problème. Men, ou pa ban m non w. Cheri non an se mwen yo rele bèl blofè a. Ah bon! Bèl blofè! Nan kisa m pran la? Non cheri, ou pa bezwen gade sou non an. E dotanplis tou, se pa non an ki enpòtan cheri. Se sa ki anfas ou a w ap gade, se li menm pou ou. Se li ki enpòtan pou ou kounye a cheri nan moman an la. Rele m non baby. Dakò, pa gen pwoblèm, m ap rele w. L ap vrèman bon pou ou. Dakò. Pou ou tou. Waw! Cheri ou tèlman fè ti bèl espri m la, m bliye yon bagay, yon bagay m ta pral achte wi. M al chache. Pa bliye rele m. Anben oke, m ap rele w, pa gen pwoblèm. Jodi a jwenn se yon sista, m t ap chache w jwenn. Oh, wi, m jwenn li, mi bèl kay nèg la. Mi bèl kay nèg la, sa vle di lè w wè bèl kay la, sa pou l ye pou li ye? Pou li l ye madanm. Ou pa tande se pou mesye a kay lan ye vre sèm? Bon l di se pou li men pwoblèm m genyen se non an jan non sa tonbe a ou pa tande kijan bèl blofè. Men sa pou fè, men sa wap fè si se pou li kay lan ye vre wap konnen. Kounya lèl rele w lè wap pale avèl mandel poul mennen w lakay li. Se sa pou fè mandel pou mennen w lakay lan. Oh m tap toujou ka fè sa pa tap janm prepare pou m vini pa mandel pou vin lakay li non. Fò ta pran yon bèl blofè paske w bezwen nèg twòp. Tout tan w pa gen lòt pawòl, ou bezwen nèg, ou bezwen nèg. Sak di w se Fò ta tonbe nan blofè. Se blofè. Sa fre. Non an dwa konsa. Sa fre. Bèl medam mesye, li enpòtan pou ta ba yo non. Anpil wòch pa woule lè nou priye, anpil wòch pa woule. M wè nou kanpe la, se ke li enpòtan pou m pase bò kote nou. Men m panse nou trè byen, nou di nou anfòm deja. Depi w wè nou gentan wè nou anfòm, men alò. M wè nou anfòm vre wi. M wè kon bagay. Kisa nou manke la pou? Bon, ban m di nou medam, èske m ka fè yon ti kanpe bò kote nou an? Byen si, sof ke fòk ka di nou sa wè nou manke. Bon, mwen pa gen pwoblèm. Bon, se ke m ap pale ansanm avè nou lontan, nou pa konn non. Se pa vre medam, nou pa konn non. Ou poko di nou non. Non pa m se Frè Jeffred. Frè Jeffred. Anchante frè Jeffred. E m kontan tou pou m pa men nou la, pou m pataje sa ke m pral pataje ansanm avè nou. E n ap kontan tande sa m ap di nou an. Sa kote nou di nou la? Sa pa di nou la. Bon, èske nou fè apèl avèk Kris deja? Ou pa wè sa w pale nou non. Èske nou konnen Bondye renmen nou? Nou renmen l tou? Bondye renmen nou, si l pa t renmen nou, nou pa t ap la. Bondye renmen nou, nou renmen l tou. Ban m di nou yon bagay. Jezi Kris pa lwen pou retounen. M ta swete nou fè sa. Oh, gade ki lè l ye, dat sa li poko pase nan baz, e l konnen fò l pote enfòmasyon ban mwen. Lè l vini, sa l ap di m? M a pral tann li pou m wè sa l ap di m lè l vini. M ap rete la m tann li. Telefòn mwen dichaj, m pa ka rele. Sa w twouve konsa chèf la? Dat m ap tann ou la. Telefòn mwen dichaj m pa ka rele w. Pwoblèm wi menn. On fucking blokis ki pi ba menn. Epi tou gen de ledi k ap goumen anba menn. Ki bay pwoblèm konsa. Men ou ta fè yon jan kanmenm pou rive alè. Lè sa ou konnen fò w vini pi bonè. Mesye rele w m pa ka jwenn ou. Telefòn mwen dichaj, m pa gen chans. An pasan manman baz, m gen yon bagay ki cho nan men m la wi. Sa l ye la? Ou wè jan m gen kontwòl vil la? Mwen si gen moun m pa gen kontwòl vil la. Pandan m ap vin la menn, m kwaze a yon demwazèl k ap mande m konsèy kenbe Fabiola. Ou pa rekonèt moun sa sou katye a? M pa rekonèt li, men ou ka chèche konnen l. Chèche mennen enfòmasyon pou konnen l. Bon, mwen m mande paske m konnen si m pa konnen, petèt ou ka konnen. M pa konnen l, men an nou kreye yon mwayen, m ap mete w travay ansanm avè m, epi tou si w bezwen enfòmasyon, m ap ede w jwenn li tou, w ap travay ansanm avè m, w ap chèche enfòmasyon, men ouvè kràn tèt ou pou w tande sa m ap di w la. Pa bay moun enfòmasyon de misye. Tout moun konnen se viv tou viv. Ban m ban m. Pa gen pwoblèm menm nan baz sou sa. Ebyen. Men, m oblije gen bagay nan men m pou m sèvi. Sa w gen w cho konsa? Bon e avè m ou pral travay. M ap met bagay nan men w. Sof ke w ap chèche enfòmasyon. Kòb la se bagay, tann mwen. Pa ka gen bous la. Bèl mèb, men. Met bagay nan men w, pa vre? Kounye a w ap chèche enfòmasyon pou t ban mwen. Tout sa w vle. Konn bagay yo e ban m m a ba w. Baz. Men m lage tou non. Pa gen cho non. N a kwaze. Ok. Manmzèl pa konn kiyès m ye non. Nenpòt erè l fè gade m ap pete sèvèl li a katouch. Li pa konnen m. Kite l pa ban m bon sèvis pou l wè. Sa pa ti sè levanjil la mesye. Sa fè depi lontan m te bezwen pale a sè sa a mesye. Bon, sa m ka fè jodi an la. Jodi a la fòk mwen bon kanmenm. Jèn nan pa la. Ey sè, sè. Mwen ka bon segonn silvouplè. Bonsoir, kòman sa ye do? Sa fè depi lontan m ap wè w nan legliz la, ou konnen ou fè lespri m ale nan legliz la, m pa ka konprann kisa pou m fè ankò non cheri, ou konprann. Ou konnen Ayiti, ou konnen m pa ka nan pale anpil bagay sa yo, ou konprann, men se sa k nan kè m nan mwen di w li, ou konprann, ou konnen lè m ye m pa ka nan pale twòp, ou konnen m pa ka pale twòp. Ou konprann cheri. M pa konnen sa w ka fè pou mwen. Ban m di w yon bagay, e konsa nou ye menm nou menm. Moun ap mache nan wout yo, kanpe m, epi. Cheri, m pa kanpe w paske. E ban m di w, ou wè m ap di w yon bagay, m ap di w se yon dènye fwa, kòm yon premyè fwa, yon dènyè fwa. Gade, gade figi sa byen. Gade byen, ou wè lè m ap mache nan wout mwen, sitiyasyon pèmèt ou kanpe m. Frekan, bann enpav. Oh, mèsi cheri. N ap toujou kwaze nan legliz la, tande. Mèsi. Sa la blòdè pa fè mank la non jodi a la non men. Bonswa sèvant. Bonswa. Kòman w ye? Bondye beni w. Bon m di w bagay, kote m ye ou sou wout mwen? Kòman sa sèvant? Kòman kòman sa? E lakay ou m ta pral. Donk lakay mwen? Wi. Sa k gen la menm? Gen lanmò? Sa w ta pral fè lakay mwen? Bon, ou konnen pa gen lanmò, men jodi a m vle m ta pral pran desizyon. Ban m di w, kòmsi nan legliz la oubyen m pa konnen zòn bò lakay ou, ou gen yon lòt fanm menm ou renmen ke mwen menm? Men pa bliye Bondye te mete m sou wout ou. Anhan! Ebyen m ap di w sa jodi an, kite dèyè m an repo, chèche yon lòt fanm. An e konsa w wè l sèvant? Ban m vag, se sa m vle. Lè w wè m sou wout mwen, pa kanpe m. Pa kanpe m sou wout mwen pou w ap di m, m se rayizan m wi, mwen ban m vag. Anben, m pa gen pwoblèm avè w non. Kòm se konsa w wè l, men kòm se Bondye ki te mete m sou wout ou, w al jwenn ak Bondye. Talè, sou kiyès w ap mete bouch ou la? Talè, sou kiyès w ap met bouch ou la?